Hey guys, sekrè sa ou pat janm konnen lan telefòn ou, kòman pou kapab mete yon aryè plan dapèl sou telefòn ou, ou kapab menm itilize yon videyo pou kapab mete l. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou telefòn. Lè nou rive sou telefòn, nou prale sou 3 ti pwen sa yo la. Lè nou rive la, n ap klike sou paramèt. Lè nou rive sou paramèt, n ap klike kote ki make aryè plan dapèl. Lè nou rive la, n ap klike anba la kote ki make aryè plan dapèl ankò. Epi otomatikman nou klike sou ti kwa sa la anlè a ankò. Lè nou rive la, l ap mete nou nan galeri telefòn nou an, m ap chwazi yon videyo pou m kapab mete l, pou m kapab itilize l tankou yon aryè plan pou chak lè ke m ap pale avèk yon moun, se li menm k ap moute. Lè m rive la, m kwoche sa. Epi lè fini la, m klike anba a la. Ok, otomatikman li gentan aktive. Si m al eseye fè yon apèl sou telefòn mwen an la, ban m chwazi yon nimewo, ban m chwazi nimewo sa, m fè yon apèl. Aryè plan chak lè ke m ap pale avèk yon moun sou telefòn mwen. Mèsi paske w te gade tout videyo a sou chanèl Rovenson 509 la. Si w potko abòne, abòne w avèk ti pès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.